Hey princess, manmi vle di sorry paske jodi a mwen deside pran men m pou m poste w yon dezyèm fwa sou rezo sosyo kòm etan yo gentan fè l deja. Yon pwomès ke m te fè w ke m pa arive kenbe ki se pa janm bay kominote ayisyèn nan yon rezon pou yo pale mal de ou en aucun cas. Mwen pa t janm poste w sou rezo sosyo, se pa paske je n'étais pas fière d'avoir une belle petite princesse comme toi, mais c'était juste dans l'idée de te protéger. Maman a beaucoup souffert par rapport aux actes posés des gens malsains sur les réseaux. J'aurais pas voulu qu'une petite innocente comme toi passe par là où maman a passé. Mwen te vle rete neutre fas a sitiyasyon sa, jan m konn toujou fè l pou lòt ka yo, men aprè anpil refleksyon, melanje a nivo lanmou m gen pou ou antanke mè, m t ap santi m vrèman koupab si m pa fè yon entèvansyon, paske ou gen pou w grandi, ou gen pou w gen konprann, ou gen pou w ka rive defann ou, jan w pa ta rive fè l lè endividi mal entansyone sa te deside rale kamera l pou l filme w, san ke jis jounen jodi a, mwen pa konnen pou ki motif, e sesi, videyo sa filme 8 mwa de cela. Ensten matènèl mwen te fè m aksepte yon vanipye penetre lakay mwen, paske moun sa, m sonje nan moman li te vrèman pa pote l byen. M ap raple, mwen te gen yon zanmi m ki t ap soti Boston pou l vin wè ti mennaj li Indiana, sa e nan state mwen menm avè w te ye, Princess. Epi, nan retou li, li te vle pase wè m. Epi de la etan, m pa t konnen si zanmi m nan te akonpanye. Epi li di m, avèk anpil respè ke zanmi sa gen pou mwen, bèl mwen akonpanye de yon moun, kòm etan l konnen tou m pa janm mennen moun lakay mwen, m pa janm mennen moun antre sou timoun mwen. Epi li di m, li vrèman pa pote l byen, paske se kondwi yo te kondwi vini, yo kondwi ale. Pandan li pase wè m, l ap tou pran ti repo pou yo ka rebalanse, pou yo pran wout la, pou yo retounen. Epi mwen te aksepte. Bon, nan moman m pa t twouve li te anyen paske s on byen mwen t ap eseye fè ki jounen jodi a vin tounen mal, pa menm pou mwen menm, pou yon inosant ki pa menm gen rapò. Donk, mwen te aksepte. E se la a, vanipye sa te jwenn opòtinite pou te filme pitit mwen. Pandan m raple m nan 2 videyo, gen youn kote timoun nan chita sou sòl la avèk yon daypè, se te benyen mwen ta pral benyen l. M ap prepare dlo epi li kouri l ale devan. Epi, briskeman m te kouri al pran l, ke m pa t menm panse si vanipye a te gentan filme li. Epi, dezyèm videyo a, m ap raple m se aprè m te fin benyen li, mwen te sou lè paraj, mwen te devan an tou mwen chita, epi m t ap kominike a yon moun, m te gen pou m voye yon dokiman bay moun nan, mwen just vire mete dokiman sou tab la pou m te ka voye ale. Epi la ankò, endividi a filme timoun nan yon dezyèm fwa. Lavi se kòmsa, se pa tout tan ou fè byen, ou rekòlte byen. Se nan optik sa mwen fè videyo sa princesse, paske an grandisan, ou ka Où en est-elle aujourd'hui ? Après avoir pris une pause dans sa carrière pour se consacrer à sa famille, Katika Sandar reste une actrice très respectée et admirée. Ses fans attendent avec impatience son retour sur les écrans. En attendant, elle continue d'être active sur les réseaux sociaux, partageant des moments de sa vie avec ses admirateurs. Conclusion. Kratika Sangar DR est bien plus qu'une actrice talentueuse. Elle est une femme inspirante qui a su jongler entre sa carrière et sa vie personnelle avec brio. Son parcours, marqué par la persévérance et le succès, continue d'inspirer des milliers de fans à travers le monde. Si vous avez aimé cette vidéo, n'oubliez pas de liker, commenter et vous abonner pour ne rien manquer des prochaines biographies de stars. À très bientôt. Hey princess, manmi vle di sorry paske jodi a mwen deside pran men m pou m poste w yon dezyèm fwa sou rezo sosyo kòm etan yo gentan fè l deja. Yon pwomès ke m te fè w ke m pa rive kenbe ki se pa janm bay kominote ayisyèn nan yon rezon pou yo pale mal de ou en aucun cas. Mwen pa t janm poste w sou rezo sosyo, se pa paske je n'étais pas fière d'avoir une belle petite princesse comme toi, mais c'était juste dans l'idée de te protéger. Maman a beaucoup souffert par rapport aux actes posés des gens malsains sur les réseaux. J'aurais pas voulu qu'une petite innocente comme toi passe par là où maman a passé. Mwen te vle rete neutre fas a sitiyasyon sa, jan m konn toujou fè l pou lòt ka yo, men aprè anpil refleksyon, melanje a nivo lanmou m gen pou ou antanke mè, m t ap santi m vrèman koupab si m pa fè yon entèvansyon, paske ou gen pou w grandi, ou gen pou w gen konprann, ou gen pou w ka rive defann ou, jan w pa ta rive fè l lè. sa te deside rale kamera l pou l filme w, san ke jis jounen jodi a, mwen pa konnen pou ki motif, e sesi, videyo sa filme 8 mwa de sla. Ensten matènèl mwen te fè m aksepte on vanipye penetre lakay mwen, paske moun sa, m sonje nan moman li te vrèman pa pote l byen. M ap raple m, mwen te gen yon zanmi m ki t ap soti Boston pou l vin wè ti mennaj li Indiana, sa e nan state mwen menm avè w te ye, Princess. Epi, nan retou li, li te vle pase wè m. Epi de la etan, m pa t konnen si zanmi m nan te akonpanye. Epi li di m, avèk anpil respè ke zanmi sa gen pou mwen, bèl mwen akonpanye yon moun, kòm etan ou konnen tou m pa janm mennen moun lakay mwen, m pa janm mennen moun antre sou timoun mwen. Epi li di m, li vrèman pa pote l byen, paske se kondwi yo te kondwi vini, yo kondwi ale. Pandan li pase wè m, l ap tou pran ti repo pou yo ka rebalanse, pou yo pran wout la, pou yo retounen. Epi mwen te aksepte. Bon, nan moman m pa t twouve li te anyen paske se yon byen mwen t ap eseye fè ki jounen jodi a vin tounen mal, pa menm pou mwen menm, pou yon inosant ki pa menm gen rapò. Donk, mwen te aksepte. E se la a vanipye sa te jwenn opòtinite pou l te filme pitit mwen. Pandan m raple m nan 2 videyo, gen youn kote timoun nan chita sou sòl la avèk yon daypè, se te benyen mwen ta pral benyen l. M ap prepare dlo epi li kouri l ale devan. Epi, briskeman m te kouri al pran l, ke m pa t menm panse si vanipye a te gentan filme li. Epi, dezyèm videyo a, m ap raple m se aprè m te fin benyen li, mwen te sou lè paraj, mwen te devan tou mwen chita, epi m t ap kominike a yon moun. M te gen pou m voye yon dokiman bay moun nan, mwen just vire mete dokiman sou tab la pou m te ka voye ale. Epi la ankò, endividi a filme timoun nan yon dezyèm fwa. Lavi se kòmsa, se pa tout tan ou fè byen, ou rekòlte byen. Se nan optik sa mwen fè videyo sa Princess, paske an grandisan ou ka rive tonbe sou videyo ki t ap fè la une nan yon sèten tan sou rezo sosyo, e de la etan ou konn pral poze tèt ou dè milye de kesyon. Kòm lavi pa long, si tout fwa manmi pa ta la pou l ta ba w repons, omwen grenn videyo sa ap repons avèk tout kesyon w gen pou poze yo. Mwen te deside fèmen kòmantè anba videyo sa, men mwen pa fè l paske grenn videyo sa a l'avenir ap aprann ou mefye w de moun, paske se pa tout moun ki gen bon kè e se pa tout moun ki gen move kè. Je suis vraiment désolée ma princesse, m espere yon jou w a padone manmi. Bisous, manmi t'aime.